Viv Ayiti, mouvman sosyal e politik, ap bay konferans de près sa a maten an pou n kondane enfiltrasyon ki fèt nan manifestasyon SPNH la t ap fè pou te egzije dwa yo, pou te egzije tou bon jan kondisyon de vi yo menm ki andedan lapolis la. Men malerezman, pouvwa a pou te stope batay la, voye 2 bandi loudman ame nan mitan polisye yo, fè reprezay, atake kabinè Mèt Samuel Majistin dans un premier temps, on dezyèm tan, yo atake lokal radyo Tele Karayib. Viv Ayiti bay konferans de près sa maten an, non sèlman pou n deplore sa, men tou pou n mande lapolis, lajistis, degaje yo kou Mèt Jan Jak pou yo mennen bon ankèt, pou yo jwenn tout patizan, senpatizan e menm dirijan phtk ki voye vagabon sanzave nan mitan polisye yo al fè reprezay, ebyen pou lage chay sou do yo, donk fwa sa a fòk gen bagay ki tranche. Men Viv Ayiti pwofite espas sa tou pou n di mesye dam SPNH yo, m kwè ke 5000 goud yo di y ap mete sou kat la pa kapab rezoud pwoblèm tout polisye yo. Reyentegrasyon 5 moun yo te revoke de fason ilegal andedan lapolis lan pa ka rezoud ebyen tout pwoblèm yo. Dayè nou te deja wè l, pouvwa a te itilize gwo lajan pou l te voye bay bandi. Li te itilize gwo lajan pou l te achte zam, materyèl, katouch, moto voye bay bandi pou retire barikad. Donk, nou menm si yo pa teni kont de revandikasyon nou yo, pouvwa a montre aklè bandi yo gen plis enpòtans pou li pase nou. Nou swete ke n pran responsablite nou, paske nou tout te wè kòman pèp la te akonpanye nou nan konba ke n t ap mennen pou n te egzije ogmantasyon salè, pou n te egzije materyèl pou polisye, pou n te egzije tou bon jan kondisyon de vi, paske tout moun dakò l, ebyen on polisye pa ka ap viv a 19 mil goud pandan pouvwa a ap voye sak lajan bay bandi. Donk, nou swete lajistis pran responsablite l nan dosye sa a pou fè limyè tout moun ki merite kòd pou yo pran kòd, paske laprès se yon miwa, pèsonn moun pa gen dwa atake l. E pa bliye tou, kabinè Samuel Madistin oubyen mèt Samuel Madistin, li gen opinyon politik li. Dayè gon bann moun ki te sakrifye yo pou libète lapawòl, moun pa ka ap atake moun paske enben li gen opinyon kontrè avè w. Dezyèm bagay Viv Ayiti vin bay, vin pale nan konferans sa a, se konsènan sa k pase Okap la. Sa k pase Okap la, daprè ankèt Viv Ayiti mennen, se avyon dwòg Michel Malfini te deja antann avèk pil vagabon parèy li pou te desann nan Okap. E tout moun te wè, avyon sèlman fin desann, ebyen katouch demare adwat agoch, moun pran bal, moun viktim, alòske menm moun nan Okap te deja di 350 an vil Okap pa ka ap fete avèk yon vagabon k ap vin di betiz. E jodi an, Viv Ayiti bay konferans de près sa a maten an pou nou di avèk tout moun ki viktim nan Okap, ke l te moun ki pran bal sou cha, ke l te moun ki pran bal akote cha, ke l te moun ki pran bal devan cha ou dèyè cha, se pou nou pote plent pou Michel Malfini, paske grenn moun ki responsab sa k pase dan Lenò la a, li pa de, li pa twa, li rele Michel Malfini. E kòman se fètil? Ebyen, tout sosyete a leve kanpe, yo di yo pa vle w vin fè kanaval nan depatman Nò peyi a, epi ou menm ou bon maten w leve pou al regle bagay pèsonèl ou, pou al desann avyon ou, pou al fè pasaj dwòg ou, ebyen pou al fè dil ou, ou lakoz on pil moun viktim. E fwa sa a, mwen menm m ap gade ki wòl komisè gouvènman Okap la ap jwe. Fwa sa a, mwen menm m ap gade ki wòl, ebyen, CSPJ pral jwe nan dosye sa a. Paske nòmalman, tout moun wè gen ansyen prezidan, ebyen, ki fini manda yo, k ap mache nan tout inivèsite, fè kou, pale avèk jèn, fè konferans elatriye, alòske pa bò isit, nou gon delenkan! Pa fot entènasyonal la fè l fè 5 an la a, ebyen aprè 5 an l lan, li gon grenn bagay l ap mache fè, mache atake yon seri de moun kredib, onèt, ki serye nan sosyete a, manke yo dega. Men yon lòt fwa ankò, menm si Michel Malfini t al fè bagay pa l dan Lenò, men n felisite moun Okap yo tou, paske nou te wè popilasyon an pa t sòti an gran nonb. Men n te wè tou anpil moun ki t ap rele aba Michel Malfini, misye s on vòlè, misye gagote plis lajan Petro Caribe e misye mete anpil moun nan prizon de fason ilegal, san konte moun ke l asasine. Jounen jodi an, m kwè ke jistis lan li dwe pou tout moun. Lè Timothée Rony Abiron Odigé fè on bagay li peye l, se menm jan an tou, ebyen Michel Malfini fè on bagay li dwe peye l. Jodi an, tout moun wè pandan pasaj nèg sa yo, se te mete moun nan prizon de fason ilegal. Mwen menm mwen te dakò nèg te mete m nan prizon de fason ilegal. M te aksepte l, paske se te pou peyi a n te pran l. Men lè yon vagabon tankou Michel Malfini Ap arete sitwayen serye mete nan prizon epi se yon machann dwòg li ye. Sosyete a konnen l. Men sa k grav la, nou mande avèk pèp ayisyen an, se kèlkeswa kote Michel Malfini ye, fò al chache lajan w nan nan men l. Pase lajan pa w la, li konstwi otèl pou Olivier avè l, li konstwi bèl kay bò lanmè pou l abite, epi l ap mache di w betiz, l ap manke w dega dèyè pil kòb ou k nan men l. Bon, mwen m ta byen renmen Michel Malfini vin fè yon ti kanaval pou nou Bèlè. Pase moun Bèlè ta byen renmen danse. Moun Lasalin ta byen renmen danse. Moun Solino ta byen renmen wè Michel Malfini anfas vin fè yon ti kanaval pou yo. E n swete pwochèn fwa ap gen kanaval nan peyi a, monchè kite Channmas la, fè yon kout tèt Bèlè pou vin patisipe avè nou, n ap byen kontan wè w. E lòt bagay nou vin pale nan kesyon kanaval la ankò, genyen an 2019 ki sot pase la, ann di gen 190 milyon de goud ki te gagote sou pretèks kanaval ki pou te fèt, kanaval pa t fèt, e Lapin pa bay eksplikasyon. E tout sosyete a mande Lapin eksplikasyon, pèsonn moun pa jwenn kote kòb sa pase. E an 2020, yo te pwograme yon kanaval, e kanaval la pa fèt, e fwa sa a, yo te debloke plis ke 100 milyon goud pou li. Si n ap di 190 milyon plis 100 milyon, li egal 290 milyon goud, ebyen, ki nan men Lapin pou yon kanaval ke l pa fè. E Viv Ayiti bay konferans de près sa maten an la. Kote nou pral ekri, ebyen, BRH, Lakou dè Kont, ULCC, UCREF, e tout enstans k ap batay kont kòripsyon, menm òganizasyon dwa imen yo, n ap ekri yo tou. Paske Lapin pa ka pran de kòb kanaval. Kanaval yo pa fèt, epi lajan l nan pòch li, l ap gad moun nan je, l ap fè moun menas, l ap trete moun teworis, l ap trete moun bandi, epi lajan pèp la anba zong li. E jodi an, m kwè ke se peyi a nan sitiyasyon difisil, kote moun nan grangou, moun nan chomaj, moun nan lavi chè, moun nan ensekirite. Gade kòman, ebyen, bandi ki sot antre, enfiltre nan bagay polisye yo, bloke peyi, fè yon gwoup moun rete lakay yo. Sa vle di, yon lòt fwa, se pa ni opozisyon, ni pèp ki te lòk peyi, se te Jovenel Mantè avèk tout ekip li ki te lòk peyi a. Men sou dènye bagay nou pral fini, se konsènan yon lis ke Viv Ayiti mennen ankèt li wè k ap sikile sou tout rezo sosyo yo, ki gen non yon seri de pèsonaj piblik, òm dafè, antreprenè ladan l, kòm kwa ke Jovenel Mantè mande pou yo arete moun sa yo, paske yo te enplike nan swadizan koudeta rate ki sot pase la a. E nan lis moun sa yo, nou wè gen moun ki gen bon manda dèyè yo, men gen de moun tou yo mete deyò, nou wè se balon desè ke l ye. De moun tankou Youri Latortue, ki sot mennen yon gwo batay nan mitan nou, ki fè n dekouvri kalite vòlè an kachèt ki gen nan peyi a, nan lajan Petro Caribe, san m pa menm bezwen pale de Cofener, Sovida elatriye. Men nou wè nan lis sa a tou, yo mete non misye kòm kwa ke se de moun ki te enplike nan koudeta rate kont, ebyen, Jovenel Mantè, kòm kwa ke yo mande pou yo mete aksyon piblik an mouvman kont moun sa yo. E se nan kafou sa a menm Viv Ayiti kanpe pou l ret tann yo. Pou n ret tann tout moun ki pral fè pèsekisyon politik, pou n ret tann tout moun ki pral atake moun paske l gen opinyon kontrè avè w, pou n ret tann tout moun, ebyen, ki pral atake moun ki anfas yo. Nou vin la a pou n di Jovenel Mantè. Menm jan ou te fè balon desè, ebyen, yon semèn avan ou kraze paleman an, ou te deja ap di se 2 tyè, ou lage yon batay dan lopinyon, jiskaske ou rive nan dezyèm lendi janvye, ou degaje w kou mèt Janjak, ou leve a minwi, ou fè tweet ou, ou di paleman li kadik. Donk balon desè sa w lage a, nou menm nou konprann li. E Viv Ayiti pran l trè o serye. Nou pran l trè o serye, paske nou konnen, a plizyè repriz, nou tante mete moun nan prizon ilegal deja. Nan manifestasyon, nou arete yon pil moun. E jounen jodi a, gen matyas ki nan mawon. Alòske, pil vòlè yo, yo la y ap mache nan figi moun. Wilson Laleau alèz l ap mache nan figi moun. Laurent Gagòt alèz l ap mache nan figi moun. Michel Malfini, san konte Ti Olivier Malfini, alèz y ap mache nan figi moun. Pa kont, nou fè yon seri de moun mawon. Men sèl sa Viv Ayiti vin di nou. Biron Rodigé, Timothée Rony, pèsonn moun nan Viv Ayiti pa ka fè n mawon. Pèsonn moun nan pouvwa pa ka fè okenn moun nan Viv Ayiti mawon. E pèsonn moun tou pa ka fè okenn nèg nan sektè demokratik oubyen nèg k ap batay nan lari a kont pouvwa Jovenel Mantè a mawon. Nou vin la pou n di avèk la kominote entènasyonal, peyi ki di yo se zanmi peyi Dayiti yo, fò nou pran ak. Te gen gwo batay ki te fèt pou n te retire baboukèt pou moun te kapab gen dwa bouch yo pou yo pale. E jodi an fò nou pran ak. Jovenel Mantè ap chache mete barikad nan bouch moun. Y ap chache mete baboukèt nan bouch moun. Alòske barikad pou yo retire yo, yo pa retire yo. Barikad lamizè, yo pa retire yo. Barikad sante, yo pa retire yo. Barikad chomaj, yo pa retire yo. Barikad lavi chè, yo pa retire yo. E poutan, y ap mete barikad pou mete w nan fènwa. Y ap mete barikad pou yo kontinye vòlè lajan w. E ou menm ou chita lakay ou, ou rete w ap obsève. E Viv Ayiti vin mande nou la maten an la. Se pou nou pran responsablite nou, pou n dechouke Jovenel Mantè e pou n dechouke tout nèg ki fè pati de ekip phtk a. A bon antendè, salut. W ap pran plas ou? Gen de nèg dèyè mwen k ap parèt wi. Yon lòt fwa ankò, n ap salye près la. Nou konnen pandan peryòd kanaval la, peyi a sot viv yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, avèk de tansyon, swa nan Pòtoprens oubyen nan Okap Ayisyen. E nan Pòtoprens, nou konnen evenman yo, se de polisye, de jenn gason, jenn fanm, menm jan ansanm avèk nou, de Ayisyen otantik ki nan yon enstitisyon, yo estime de tanzantan dwa yo ap leze, ebyen, selon konstitisyon peyi a ki bay dwa avèk swa nan sektè prive oubyen nan leta pou, ann di, anplwaye yo gen dwa fè sa n te ka rele sendika. Ebyen, nou wè ki tout leve kanpe ki fèt, swa bò kote pouvwa a oubyen bò kote polis nasyonal la, pou te anpeche mesye dam yo monte sendika yo anndan polis nasyonal la. Ebyen, olye pou yo te rele polisye yo, pou yo te pale ansanm avèk yo, ebyen, ou wè se pa sa yo fè, yo te chèche mwayen revoke yo, epi kreye yon gwoup bandi, sa Jovenel bay non lame po bannann li an, zam, epi avèk sekirite ke Jovenel voye chèche aletranje mèsenè yo, mete nan tou 2004 la, ap tire sou popilasyon an, tire sou polisye yo. Deja, nou konnen gen plizyè polisye ki kouche sou kabann lopital, genyen sa ki deja mouri, e gen bwi k ap kouri, se genyen 2 militè Jovenel yo ki mouri tou, men daprè sa n aprann tou se yon fake nouvèl li ye. Sa ye kòmsi l pa egziste. Se yon tantativ y ap fè pou yo te kalme firè polisye yo, fè konprann genyen manm lame Jovenel la ki mouri tou. Enben, nou menm, sa n ap mande, nou vin, n ap mande pou ke Leta asime responsablite l. Polis nasyonal la, wo eta majò lapolis la, pou l asime responsablite l. Men n ap tou di avèk polisye yo tou, batay y ap mennen an lajounen jodi an, se vi yo, se avni yo, avni tout lòt jenerasyon k ap genyen pou pase anndan polis nasyonal la, y ap pwoteje. Sa vle di kisa? Fò n pa kite pèsonn jwe nan tèt nou nan fo pwomès, nan yon seri de fo bagay yo pral pwopoze n, epi jiskaske 7 fevriye 2021 fini, si mobilizasyon pèp la pa ta gentan voye Jovenel ale, ebyen jiskaske 7 fevriye 2021 fini, w ap wè tout sa Jovenel pwomèt yo, pa gen anyen k fèt. E dayè, nou sonje Jovenel nan akademi polis la, gon bann bagay li te pwomèt polisye yo. E lopital Kafou, li ta pral transfòme pou polisye yo, etsetera, kote yo. Sa vle di, mòd pwomès sa yo, nou abitye ansanm avèk yo. E se pa pou san rezon, ou wè Jovenel, phtk, menm jan l toujou fè fason, lè pèp la ap manifeste, fè bandi enfiltre, antre anndan mouvman popilasyon an pou bòykote mouvman an, fè yon seri de krim, ebyen, li fè l ankò nan revandikasyon polisye yo. Menm jan ou wè atak ki fèt sou kabinè mèt Samuel Madistin, se enfiltrasyon phtk, bandi phtk yo, menm jan l fèt sou Radyo Tele Karayib. Men sa n ap mande jounen jodi a avèk Radyo Tele Karayib. Fòk ou pote plent devan lajistis. Y ap pote plent kont X. Men, nou pa ta swete, e n pa swete, ke se ekip ki sou pouvwa a la, se yo k mennen ankèt la. Nou gen egzanp devan nou. Radyo Tele Kiskeya, yo atake l, yo brile l, yo ensandye l. Radyo Tele Kiskeya pote plent kont X jiskaprezan kote n ap pale a la. Malgre, ann di, DCPJ sòti rapò l, li voye bay lajistis, lajistis kenbe rapò a. Jiskaprezan, yo poko ka mete aksyon piblik an mouvman kont moun ke DCPJ dekouvri ki brile Radyo Tele Kiskeya. M panse se de mèm, Radyo Tele Karayib, piske se phtk, bandi phtk, ki enfiltre mouvman polisye yo, k al mete dife nan Radyo Tele Karayib, m ban n garanti, avèk pouvwa phtk sa a la, pouvwa sanginè kowonpi sa a, nou p ap jwenn jistis. Men, en fè sèten, nou sijere avèk Radyo Tele Karayib pou yo pote plent kontre X. Jou moun sa yo pa la, enben pou lajistis al mete lapat sou moun ki al brile, fè tantativ oubyen brile yon seri de materyèl nan Radyo Karayib. M raple, n ap raple, genyen yon dènyè konferans ke n te bay la. Nou te fè apèl avèk Kou Siperyè dè Kont pou ke le pli vit ke posib pou yo te pwosede avèk dènye rapò deba sou dilapidasyon lajan Petro Caribe a. Enben, arè deba sa a, aprè plis pase 1 an, Kou Siperyè dè Kont bay popilasyon an, bay pèp ayisyen an garanti, apati de debi mwad mas lan ki pral vini la, yo pral sòti rapò a. Sèt fwa si, nou p ap ka tann pou n tounen pwa tann. Nou mande avèk Kou Siperyè dè Kont, mesye dam jij yo nan Kou Siperyè dè Kont ke n respekte mo nou. Nou kòmanse fè travay la, popilasyon an kòmanse kwè nan travay nou an, men pasyans nou menm pèp ayisyen an pa vle di n ap aksepte nenpòt ki bagay. Se sa k fè nou menm nou bezwen konnen ansanm de moun, a kèlkeswa nivo a keseswa, ki vòlè lajan Petro Caribe a 4,2 milya dola sa a, nou bezwen konnen yo. Pou kòb la, yn fwa pou tout, pou n konnen avèk ki moun nou annafè, ki moun nou pral mande, kontinye mande kòb Petro Caribe a. Kidonk, nou egzòte avèk mesye dam jij nan Kou Siperyè dè Kont yo, le pli vit ke posib, mwad mas lan, nan debi mwad mas la, jan yo pwomèt li an, rapò deba sou dilapidasyon lajan Petro Caribe a, n ap tann li avèk enpasyans. Mèsi bokou.